pale de pwojè a malgre ou poko wè li, mwen felisite w pou sa. Mwen toujou di moun, ou te gen dwa gen lajan nan men w, ou gen bagay nan men w, epi si pa gen moun ki gen volonte, ou p ap kapab avanse ansanm avè l. E ya, lè m te kontakte w, ou te vrèman ouvri avèk de bra ou, ou di m ke pa gen pwoblèm, w ap travay ansanm avè nou. Efektivman, ou ouvri bra w, epi ou vini pou travay ansanm avè nou. Mwen vrèman felisite sa e mwen di w mèsi. Bon, m ap kriye, so, m ap kriye, so, men domèn nan, se yon domèn ke m renmen, se mwen ladan, e mwen fè anpil sakrifis, paske m kwè depi 2019 a 2016, An rive 2019 a nos jours, m pa fè lòt bagay ke sinema, m pa gen lòt pasyon, m pa gen lòt bagay ke m fè ke sa, m pa gen lòt fokis, m pa gen anyen dòt ki enterese m ke sa. M panse ke a chak fwa m jwenn yon moun ki vle kolabore, ki vle avanse, sipò pa m nan konte, platfòm mwen yo disponib pou moun sa, e sipò pa m nan li konte a 100 pou 100 pou m bay li, paske ki p ap retire anyen sou mwen, paske m gen yon fan base ki renmen sinema, tout fanatik mwen yo renmen sinema, yo sipòte m, e m panse ke a nenpòt pwojè ke mwen menm mwen vini devan yo, depi se pwojè yo wè ki bon, ki ap ede m tou, imaj mwen tou, y ap toujou sipòte. So se pou sa m ap envite tout Fedlame, Fed Lovers, Fed Nation, ou te mèt pa fanatik mwen tou, ou renmen sinema, ebyen, Fort Lauderdale, dimanch, yon dimanch k ap 29 novanm, ok? Yon dimanch k ap 29 novanm, li sou tout paj mwen yo, li sou TikTok mwen, n ap jwenn li sou Instagram, n ap jwenn li sou Facebook, tout kote. Dimanch k ap 29 novanm lan, m ap tann nou tout Fort Lauderdale pou nou vin pase yon moman ansanm avèk staff la, vin pase yon moman ansanm avèk mwen, paske la, m ap la, e m panse gen anpil lòt aktè ke nou konnen nan domèn nan, k ap patisipe ansanm avèk yo, k ap la, ok, y ap la ansanm avèk staff la pou yo bay sipò yo avèk staff sa ki rantre nan domèn nan, e ki, so, 29 novanm, m ap tann nou, guys, m ap tann nou tout nèt, pou nou vin sipòte m Fort Lauderdale. Ou ta Miami, ou Port Sainte Lucie, ou Naples, nenpòt kote ou te ye an, West Palm, so m ap tann nou pou nou vin sipòte. E sa m renmen, se paske yo fè l nan yon pri kote ke tout moun ka vin gade l. Menm si te gen 10 moun lakay ou, nou ka deplase. A sèlman 40 dola. So mwen menm m ap la bonè e m ap sou red carpet lan. Ou menm ki ta renmen fè foto, ou ta renmen pase yon moman ansanm avè m, enjoy yon moman ansanm avèk mwen, ebyen vini bonè avèk 40 dola. W ap ka achte tikè a oubyen ke ou vini a 40 dola ou achte, ou depi ou peye, ou rantre pou vin sipòte sinema ayisyen e pou vin sipòte yon staff ki kanpe djanm nan domèn nan pou ede n avanse e pou vin sipòte m tou mwen menm. Ki kote silvouplè? Se Fort Lauderdale nan Savo? Savo? Kòman? Yeah, Savo, Savo Cinema, m kwè 503, 503, fò m ta gade sou bagay lan wi. Sizyèm Street, South East. Fort Lauderdale, Florida. Gen anpil moun ki konnen, paske si yo pase anpil fim la, gen anpil fim ayisyen ki jwe la, Savo Cine. M panse gen anpil moun sinema, gen anpil moun ki konnen, m panse ke yon samdi l ap ye, ok, yon samdi l ap ye, sorry m te di yon dimanch, men se yon samdi k ap 29 novanm, se la m ap ye nan Fort Lauderdale ansanm avèk nou, m ap la nan Savor Cinema pou movie sa ki se Passion. Passion? La Passion d'une mère. La Passion d'une mère. Èske òganize? Ah, La Passion d'une mère k ap live nan Savor Ciné 29 novanm. So mwen menm m ap la, e m konnen gen anpil lòt aktè k ap la tankou Mackenson, gen lòt toujou k ap la. E Domichai, y ap la. E se pa dènye live nou fè, nou gen lòt live n ap fè toujou, ok? Paske fòk nou pwomote pou tout moun yo konnen ke la nan Fort Lauderdale avèk 40 dola, w ap ka vin pase yon bèl moman. Nou pa di moun pou abiye chik chèk chòk, nou pa di moun pou al fè pil depans pou abiye, men mete w byen fre, mete w byen bèl pou vin gade movie an. Ou pa bezwen al achte yon wòb ki vann 1000 dola, 500 dola, 400, 100 dola pou vin gade l. Ou ka mete w byen senp a yon ti rad ki vann 20 dola, 30 dola, epi w vin chita pou gade movie an. Ok guys, nou pa voye pou n al fè pil depans. Achte yon tikè pou 40 dola, epi mete w byen fre, bèl ti rad ou, bèl ti jeans ou sou mayo, bèl ti soulye w nan pye w, sandal ou, epi vin gade a 40 dola, vin chita pou gade yon bèl movie ayisyen nan Fort Lauderdale nan Savor Cinema. Tann nou guys, so. N ap fèt pou yo kapab.